Alo, alo, bonjou, bonjou, bon lendi maten. Bonjou, mwen byen kontan ke nou vini nan yon lòt semèn, nan yon lòt jou, pou nou te ka kontinye pale de kijan pou nou pran swen mantal nou. Sonje, m ap fini tout rès ane a ap pale kijan ou ka ede timoun yo pran swen mantal yo, kisa ki ajoute, ki afekte mantal timoun yo, epi n ap diskite jis nan mantal timoun yo. Mwen kanmenm gen anpil moun la ki avè m, diferan moun. Dènye fwa lè m te gade, m kwè nou te nan 269 subscribes. So mwen vle di byenveni avèk tout nouvo moun ki vini, ki la avè nou. Byenveni avèk tout nouvo moun. Epi byen si, byenveni avèk tout moun ki te la avè m yo depi nan kòmansman. Tout moun ki te la avè m yo nan mitan ane a, nan mitan mwa a, byenveni. Kijan nou ye? Paske mwen konnen lavi di nan sezon sa yo. Lavi vrèman di. Kijan nou ye? Mwen konnen ke mwen pa fè yon videyo yon bon tan. M santi mwen ta di maybe nan 3 semèn depi lè m pa lage yon videyo. M ap pwomès nou ke m ap eseye, m ap fè best mwen pou m te ka lage yon videyo chak lendi, paske nou konnen fèt ap rive, sezon ap rive, travay mwen pi di lè gen fèt, sa k fè sa, paske moun ap pase nan plis, e tankou nan fen ane a, epi lè fèt, moun rekonèt ke, oh, soufrans yo t ap pase, doulè yo t ap pase, so yo plis vle kominike, yo vle plis de pale, paske yo pa vle kòmanse nouvo ane a avèk menm moun yo te a. So gen de lè travay mwen vin pi di, men mwen pwomès nou, m ap fè sa m kapab pou m te ka lage yon videyo chak lendi pou nou te ka fin fè ane a, pou nou pale de ki bagay ki afekte mantal timoun yo. Byenveni! So, jodi a m vini avèk yon bèl lòt sijè ki anpil, m konnen sijè sa vrèman sansib nan kilti nou, avèk tout moun tou, e pa sèl nan kilti nou. Men gen de lè sijè sa vrèman sansib. Men se yon sijè ki dwe pale. Sijè sa dwe pale nan, espesyalman nan kilti nou. Men anvan m kòmanse pou m pale avèk sijè mwen vini pou nou maten an, nou konnen mwen toujou rete yon pati nan videyo m pou m te ka mande kisa ou te fè semèn pase pou pran swen mantal ou. Kisa ou te fè semèn pase pou pran swen mantal ou? M ap tann. Kisa nou te fè? Antan nou ap reflechi kisa nou te fè semèn pase pou n pran swen mantal nou, mwen vle esplike nou kisa mwen te fè pou m te ka pran swen mantal mwen semèn pase. Semèn pase, mwen pa konnen sa k te pase nan travay mwen. E tankou tout moun ap rele, yo p ap vini jodi a, yo p ap vini jodi a, yo p ap vini jodi a. So, gen anpil bagay mwen pa ka kontwole. So, sa mwen fè pou m pran swen mantal mwen, se mwen konsantre nan bagay mwen ka kontwole. Bagay mwen pa ka kontwole, m kite yo ale. Sa m ka kontwole, m ka kontwole mwen vin nan travay la, m ka kontwole moun mwen wè, m ka kontwole sa m ka fè. Gen anpil tan n ap eseye kontwole lòt moun, n ap eseye kontwole anviwònman nou, n ap eseye kontwole lòt bagay, epi lè nou ap bay tout enèji nou avèk lòt bagay ke nou pa menm ka gen kontwòl ladan yo, epi nou bliye bagay ke nou ka kontwole. So mwen konsantre de bagay mwen ka kontwole. Gen de bagay vrèman nou ka kontwole nan lavi. Se aksyon nou avèk atitid nou de lè bagay la ap pase. So lè m panse yon jou genlè sèl mwen nan 6 moun pou ki travay, se sèl mwen ki travay jou sa. So m di ok, kisa m ka kontwole? Mwen ka kontwole yon kliyan apre yon kliyan, yon kliyan apre yon kliyan, yon pasyan avèk yon pasyan. M pa ka kontwole konbyen pasyan k vini, m pa ka kontwole si m an reta, m pa ka kontwole si gen pasyan ki fache paske y ap tann mwen anpil tan, m pa ka kontwole sa. Men m ka kontwole yonn apre lòt. Epi mwen ka kontwole jan mwen, jan atitid mwen de li. Èske m ap chita la, m ap di, oh Jezi, pa gen moun ki vin travay, sesi, mezanmi m p ap rete la, tetete. Èske atitid mwen oubyen atitid mwen ka di konsa, ou konnen, mwen vini travay, m ap fè sa m ka fè. So, se sa mwen te fè semèn pase pou mwen pran swen mantal mwen. Se ou menm, kisa ou te fè semèn pase pou pran swen mantal ou. Antan nou ap reflechi, antan nou ap panse, n ap kontinye avèk sijè nou, nou gen pou maten an. So, sijè mwen gen pou maten an, se mwen vle esplike kijan obisite afekte mantal timoun yo. Kijan obisite, lè moun nan gen twòp grès nan kò l, espesyalman timoun yo, kijan sa ka afekte mantal timoun yo. Anvan mwen kòmanse, mwen vle esplike kisa obisite vrèman ye. Obisite vrèman lè w gen twòp grès nan kò w pou plis pwa w pote, epi li kankou afekte ògàn ou, li afekte òmòn ou, li afekte jan w wè tèt ou, li afekte jan w santi w, li afekte jan w aji, epi li afekte nan tout sante w. Se grès ki nan kò. Sonje mwen pa pale ke pwa, m pa pale de pwa. Wi, gen de lè si w gen anpil pwa, sa ka fè ou gen anpil grès, men se pa vrèman si kankou w gen anpil pwa vle di otomatikman ou gen anpil grès. Paske ou ka gen anpil mòso, ou ka gen anpil mizik, e ka rele mòso bibit, ou ka gen anpil bibit nan mòso nan kò w, sa pa vle di ou gen anpil fat nan kò w. Epi ou ka gen lòt bagay nan kò w. So, lè ou di yon moun, moun nan twò gwo, oubyen moun nan obisite, se lè moun nan gen twòp fat nan kò l. Nan Etazini sèlman, mwen p ap an konsantre avèk lòt peyi, paske m konnen lòt peyi gen diferan nimewo, men nan Etazini sèlman gen 390 milyon timoun a laj de 5 an pou rive a 19 an ki gen twòp pwa, e pa twòp pwa non, ki gen twòp grès nan kò l pou laj yo, pou pwa yo, pou wotè yo. 390 milyon timoun. Nou wè sa anpil nan Etazini sèlman. Epi, obisite nan timoun se yon bagay pou pran vrèman, fò aji avè l avèk bon konpasyon epi avèk bon sipò. Paske ou pa vle pou vin fè timoun nan gen pwoblèm si w wè timoun nan dèske l gen pwa a, ou pa vle kankou ap kritike timoun nan, jan w ap joure l, jan w ap mete ba l manje, kounye a pou l vin gen yon lòt maladi. Ke maladi de eating disorder, kankou twoub jan li manje. Obisite nan timoun pa jis afekte fizik timoun nan. Li afekte mantal timoun nan, li afekte jan timoun nan panse de tèt li, li afekte jan timoun nan parèt nan sosyete, li afekte santiman timoun nan, li afekte jan timoun nan aji, li afekte tout pati nan lavi timoun nan. Mwen vle nou gon ti konprann nan obisite. Paske nan kilti nou. So nan kilti nou, mwen rekonèt nan chak kilti, mwen remake diferan kilti, diferan peyi gen diferan kalite manje. Epi gen rezon pou sa. Si m ap pran yon egzanp nan peyi, m ap pran yon egzanp an kèlke peyi. Si nou ap pran egzanp nan peyi Ayiti. Gen de lè nan peyi Ayiti nou gen manje ki vrèman òganik. Nou gen manje ki vrèman soti nan jaden. Epi jan nou ap viv vrèman diferan. Paske lè nou ap viv Ayiti, nou fè anpil egzèsis san nou pa konnen nou fè anpil egzèsis. Paske lè w prale, si tankou w pral nan mache, fò w mache. Si tankou w prale lekòl, fò w mache, fò w kondwi bekad. Si ou menm lè w ap pran machin nan, gen de lè w pa chita, se kanpe pou w kanpe pou w pran machin nan. Menm lè w pral pran machin nan, se mache pou w al mache. Gen de lè si w pral pran dlo, fò w mache. Si w pral achte, fò w mache. Nou fè anpil mache. Epi peyi nou vrèman chalè. So nou toujou ap swe. Wè, so gen anpil, nou itilize anpil enèji. E sa k fè nan peyi nou, nan kilti nou, manje nou vrèman diferan. Manje nou gen anpil farin ladan. Nou manje anpil diri, nou manje anpil mayi moulen, nou manje anpil ble, nou manje anpil bannann, nou manje anpil farin, paske nou bezwen sa yo. Paske bagay sa yo, lè yo kraze, yo vin kraze pou enèji. Paske nou bezwen enèji. Gen de lè nou leve granm bonè maten, nou etwaye timoun yo pou yo ale lekòl, nou pran swen yo, epi apre sa fò nou ale nan jaden, n ap lave rad nou, se fwote rad, mete anlè, pote bokit, nou fè anpil, anpil egzèsis. Epi nou bezwen enèji sa. Lè w ale nan lòt peyi tankou peyi Itali, peyi Itali manje anpil farin, yo manje anpil sa k rele espageti. Men lavi yo vrèman diferan. Espageti yo, yo fè espageti yo. Epi yo fè espageti yo avèk fèy, yo fè espageti yo avèk tomat, yo fè espageti yo, wè, lè yo pran sant espageti yo, tankou yon bagay manje ki vrèman bon. Epi e pa fasil pou wè moun sa yo gwo, yo gen anpil grès nan kò yo nan peyi yo. Paske jan y ap viv diferan. Menm jan a Ayiti, menm leve Ayiti, e pa fasil pou wè moun ki vrèman gen anpil grès nan kò yo. Gen moun ki gwo, men gen moun ki gen pwa. Bon, m di sa pito. Gen moun ki gen pwa, men sa pa vle di yo gen grès. Yo gen plis mòso nan kò yo. Yo gen plis bibit nan kò yo. Epi lè yo gen pwa, ou wè yo kankou yo kankou rèd, ou konprann, yo tankou strong, ou wè, ou pa wè men yo ap lage, ou pa wè vant yo ap lage, ou pa wè kò yo ap lage, ou wè kankou yo kankou kanpe djanm, right? Nan yon lòt peyi m vle pran egzanp. Nan peyi Azya, tankou Chinese, tout bagay sa yo, moun sa yo manje anpil diri tou, moun sa yo manje anpil sik, e pa sik nan sodyòm, epi moun sa yo manje anpil soup. Men, ou pa wè moun sa yo fasil gwo, paske nan peyi yo gen diferan jan y ap viv. Epi nan peyi Amerika, si vrèman blan Amerika, m pa di nwa ameriken, sa k fè nwa ameriken manje yon diferan tou, e paske esklavaj tou. Epi jan yo fèt, yo bezwen enèji a, yo bezwen jan yo manje a, yo bezwen grès la, yo bezwen tout bagay sa yo, paske lè yo t ap travay deyò, yo te bezwen sa yo. Men moun ki fè vrèman blan yo, jan yo manje, ou wè yo manje, yo balans manje yo. Gen de blan ki gwo, e paske yo vin manje lòt manje. Men si y ap manje jan yo leve a, jan yo manje, kankou manje yo prèske pa gen anpil epis, oubyen yo manje, si yo manje yon ti fèy la, yo manje yon ti vyann la, yo manje yon ti diri la, yo kankou manje balans, ou pa fasil wè moun sa yo gwo, paske nan peyi yo, yo konnen diferan. Men lè w wè moun soti nan yon lòt peyi, lè w wè moun soti nan peyi Ayiti, epi kounye a nou vin, nou ap manje jan nou konn manje Ayiti, epi apre sa nou vin nan yon peyi ki gen yon diferan jan de viv. Nou pa ale al chache dlo a ankò. Paske dlo a anndan kay. Nou pa ale lave ak men nou ankò, paske gen machin ki lave rad nou. Nou pa mache pou nou ale lekòl ankò, nou pran machin. Nou fè plis chita. Epi nou still ap manje jan nou konn manje. Paske lavi nou Ayiti te vrèman, ou konprann, te vrèman gete. Men peyi isit kounye a vin diferan. So e sa k fè w wè anpil moun, lè w wè yo soti Ayiti, yo te soti byen seksi yo, yo te soti byen anfòm yo, epi kou yo vini nan Etazini, yo pa fè menm 1 an, ou wè yo men gwosè yo, yo vin gen yon pakèt grès nan kò yo. Paske kounye a la, yo manje menm jan yo te konn manje, avèk viv yo te konn viv Ayiti a, men lavi yo diferan. M swete nou konprann sa. Ki kòz ki pote obesite nan moun? Gen diferan kòz ki pote obesite nan timoun. Yonn nan kòz yo se biyoloji, jan timoun nan fòme, jan timoun nan fòme, jan kò l fòme, jan hormones li fòme, jan metabilizan li fòme. Gen de lè li gen yon ti kal genetic ladan, jan timoun nan metabolik li, hormones li, tout bagay sa yo, li ka pran genetic on kote. Gen de lè se jan abitye timoun nan gen pou l manje. Gen de lè se strès. Gen de lè nou manje avèk emosyon. Nou kontan nou manje, nou tris nou manje, nou strès nou manje, nou annwiye nou manje, nou pa gen anyen pou n fè nou manje. Gen de lè nou manje avèk abitid konsa, gen de lè nou manje dèske nou tris, gen de lè nou manje dèske nou enkyetid, gen de lè nou manje dèske nou choke, gen de lè nou manje lè lavi a ap bat nou. Ok? Gen de lè sa ki kòz, gen de lè sa ki kòz obesite tou, gen de lè e medikaman nou ap pran, gen de lè se, gen de maladi nou genyen, so nou vin gen maladi sa yo ki fè nou akòz nou vini gen pwoblèm obesite. Anpil timoun ki gen obesite, se paske jan yo manje. Epi jan yo manje, se abitid de jan fanmi yo manje, de jan kilti yo manje, de jan paran yo aprann yo manje. So, si yo leve nan maten, paran yo, sa paran yo fè, se paran yo fè. Mwen pa konnen, nan Amerika, m konnen nan Amerika gen lè timoun yo manje diferan, right? Nan Ayiti, m konnen lè nou leve nan maten, nou ka pran ti fèy la, nou ka pran an ti kreson avèk bannann bouyi, oubyen avèk ze, nou ka pran, oubyen menm si nou pran akasan, oubyen menm si nou pran mayi moulen an avèk zaboka, avèk sòs, ou konprann, nou pran yon bagay nan maten ki ede nou. Men, dèske, kou m di, jan nou ap viv la, nou kraze bagay sa yo. Nou bezwen enèji, zaboka se grès an sante. Zaboka se grès an sante, mayi moulen an se bagay ki an sante, bannann nan se bagay ki an sante, ze a se bagay ki an sante, kreson se bagay ki an sante. Men gen de lè isit, timoun yo vin manje diferan. Gen de lè nou kite pou timoun yo manje sereyal ak lèt ki sik. Sik avèk farin. Right? Sik avèk farin. Epi gen de lè y ale lekòl la, yo manje sik ankò avèk farin. Epi lè yo pran lunch nan lekòl la, nan midi nan lekòl la, yo manje lòt sik, fat, grès avèk farin. Epi lè yo rive lakay la, yo pran yon bon ti diri, yo pran yon bon ti sòs pwa, epi yo pran yon bon ti vyann tou piti. Gen de lè Ayisyen nan kilti nou, nou toujou panse vyann nan dwe pi piti, but diri a plis, sòs pwa a plis. Oubyen li pran yon, nenpòt jan nou panse a. Epi gen de lè nou bay timoun yo tankou, nou ba yo plezi de manje. Nou di, ok, fè devwa epi m ap ba w bon ti manje. Oubyen si w fè tèl bagay, m ap ba w bon ti manje. So kounye a timoun nan vin asosye manje avèk bon bagay. Oubyen lè l tris tou. Se tankou si timoun nan gen yon tèt fè mal. Nou di yo, non, tèt ou fè mal, ou te manje maten an? Right? O, vant ou fè mal, ou te manje maten an? O, ou tris, ou te manje maten an? Right? Nou asosye manje anpil, se li ki geri kèlke maladi. Nan kounye a, nan jenerasyon nou, nou reyalize anpil timoun pa fè aktivite fizik. Anpil timoun pa soti deyò a ankò al jwe, yo pa moute bisiklèt, yo pa al jwe foutbòl, yo pa ale deyò al jwe ak zanmi yo, mache ak zanmi yo, jwe. Nou menm lè nou te leve Ayiti, nou jwe kòd, nou jwe ozlò deyò a, nou jwe. Lè nou rive lakay, tankou nou, wouch, nou tèlman sal, gen lè moute, men m te renmen moute pyebwa. Moute pyebwa, ap e sote, ap jwe ak timoun, al mache, way, nou fè anpil aktivite fizik. Epi gen de lè aktivite fizik sa yo pa sèl on awa. Gen lè n konn fè on awa, 2 zèdtan, 3 zèdtan, 4 èdtan, 5 èdtan. Mwen menm gen de lè m konnen tèlman m ap jwe deyò a, manman m al chache m. Oubyen l voye moun al chache m. Pou l di, Christa antre, tout bagay sa, epi tout bagay nou jwe. Nou fè tout bagay nou jwe. Kounye a, anpil fwa, anpil timoun pa jwe. Epi, kòm paran, gen de lè nou pa gen konfyans pou n al lage timoun yo al jwe deyò a. Paske tèlman anpil bagay ap pase. So, gen de lè aktivite timoun nan se, li leve, l al lekòl, li vin lakay, li chita, l fè devwa, li gad televizyon, that's it. Li repete l ankò. So, li pa fè anpil egzèsis. Kou m di gen de lè nou ap manje dèske santiman, nou tris nou manje. Gen de lè nou itilize manje kòm yon soulajman. Si tankou nou ap pase nan yon tray, n ap pase yon bagay ki fè nou mal, e tankou manje, kankou manje vin tankou karès nou. Manje fè nou santi nou byen. Right? Gen lè nou itilize manje pou sa. Epi gen de lè nou pa gen moun pou ki sipòte nou emosyonèlman, epi nou vin manje pou ki sipò a. Se manje a ki vin sipò. Kou wè mwen di, gen de lè, nou gen maladi ki ajoute pou nou vin gen obesite a. Timoun yo gen maladi ki ajoute pou nou vin gen obesite a. Gen de lè tou, jan kilti nou, gen de bagay ki nòmal nan kilti nou. Ou ka wè gen de lè, sa k nòmal nan kilti nou. Si tankou nou bay timoun nan yon plat manje, timoun nan pa ka manje tout plat la, nou di fin manje l. M sonje grann mwen te konn ap fè m sa. Fin manje l, fin manje l, ti, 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 right? Nou di l fin manje l. Gen de lè nan kilti nou, gen de moun, gwosè vle di w an sante. Gwosè vle di bagay bon pou ou. Right? Gen de lè si yon moun wè w laj, yo wè w gwo, yo di, woy, bagay la bon pou Krista la. Paske gade jan Krista gen pwa, right? Nou pran kankou gwosè, se kankou e lajan nou ap resevwa. Se kankou bagay ki bon pou nou. Right? So, faites attention, paske n ap pase sa yo nan timoun yo. So, kijan sa ka afekte mantal timoun yo? An premyèman, lè w gen twòp grès nan kò w, gen de bagay, gen de kemikal ki se swa li bay kò a, so li vin bay kò a plis strès, li atake mantal la, kankou bagay de kemikal ki kankou ki fè emosyon nou chanje. Gen de lè sa li bay twòp oubyen li bay twò piti. So sa antan atake mantal la. Gen de lè tou dèske jan timoun nan ap gade tèt li, li vin pa gen estim pèsonèl, li pa renmen jan kò li ye, sa vin atake mantal la. Gen de lè dèske sa vin fè timoun nan vrèman tris, gen de lè sa vin fè timoun nan vrèman enkyetid, gen de lè lòt timoun ap fawouche timoun nan, lè w wè timoun nan ale lekòl, bagay sa y ap fawouche l, dèske gwosè li ye. Menm lè rad, avan m kwè m t ap pale avèk yon pasyan, li di wi, li di l chak lè l met rad, li wè rad yo pa vrèman tonbe sou li nan jan, so sa vin fè li kankou vin blese anndan kè. Gen de lè tou, timoun nan kounye a lè l vin gwo, li vin pa vle fè kèlke aktivite li konnen l twò gwo pou li. Li pa vle kankou jwe foutbòl, li pa vle fè kèlke aktivite paske l santi l twò gwo. Menm mache, gen lè souf li anlè, li wè souf li ap koupe, li pa vle fè kèlke aktivite. Gen de lè tou, dèske nou ap kritike timoun nan, dèske nou ap di, gade gwosè w, manman w bagay, ou manje twòp, bagay sa yo, kounye a sa vin fè timoun nan gon chòk. Kankou timoun nan vin pase nan yon chòk, epi gen de lè timoun nan vin pa gen yon bon relasyon a manje. M konn wè anpil fwa sa ale nan adilt. So gen de lè jan nou kritike timoun nan, gen de lè jan nou kritike timoun nan vin fè timoun nan vin gon gwo chòk, epi timoun nan vin gen move relasyon avèk manje. Epi gen de lè tou, si timoun nan ap leve avèk yon frè oubyen yon sè ki pi piti pase l, oubyen si w pi piti pase l, oubyen si lòt moun pi piti pase l, li vin gen yon move relasyon avèk moun nan ki pi piti pase l. Epi tou, m konn wè gen de lè, li diferan tou. Gen lè m konn wè timoun, si tankou manman yo, yo wè manman yo vrèman gwo, yo wè papa yo vrèman gwo, epi yo rekonèt se sa ki fè yo kab gwo konsa, kounya yo vin rayi manman an, yo vin rayi papa a, oubyen yo vin rayi moun yo wè, yo santi yo pran sa lakay yo. Epi gen de lè, kouwè m di w, si w pa aji on jan pou timoun nan te ka gen bon sante lakay li ak manje, li vin gen pwoblèm ak manje. Bagay sa, kouwè m di bagay gwosè nan timoun, fò nou vrèman pran l avèk bon men, avèk konpasyon, avèk konpreyans. Paske jan ou pale, jan ou aji ka afekte timoun nan pou lavi. Mwen ankouraje paran anpil, m di lè w wè yon timoun twò gwo, ou pa menm bezwen konsantre ap pede pale l de sa. Konsantre kisa w pral fè nan kay la pou chanje l. Konsantre kijan w ap ankouraje l pou l fè egzèsis la. Epi vin yon model. Di ok, ok cheri, ann al mache. Epi w fè yon awa mache. Ok cheri, m pral mete w pou play soccer. O, ann al jwe foutbòl, ann al swim, Oh, men sa pou manje, men ki manje pou, oh, jodi a m ap kwit tèl manje, jodi a m ap kwit tèl manje, men ki kote pou ale, men ki sesi, oh, men yon apo. Ou fokis nan sa ou gen pou fè a. Men w pa konsantre nan bagay ki pa bon an. Paske tout manje bon. Wè, ban m redi sa ankò. Se sa manje a ye. Pa gen okenn timoun ou bezwen manje. Timoun ou bezwen pwoteyin, timoun ou bezwen farin, timoun ou bezwen grès ki an sante, timoun ou bezwen vitamin, vitamin tankou vitamin A, vitamin B, vitamin C. Timoun ou bezwen bagay mineral tankou iron, zinc, metabolism. Timoun ou bezwen bagay fiber, yo bezwen dlo, epi yo bezwen pou yo manje yon manje ki balans. Ou ka manje jan w manje kou w manje manje ayisyen, ou jis dwe konsantre pou make sure timoun nan manje yon manje balans. Ou pa ka kankou bay timoun nan tankou ou fè yon diri avèk, ou fè yon diri avèk pwa, epi ou bay timoun nan gwo bòl. M konn wè timoun tou piti wi. Timoun nan tankou tou piti, 5 an, 6 an, 7 an. Ou yon gwo bòl manje pou li, pou l manje sèlman diri avèk pwa. Diri avèk pwa, wi, pwa a gen de lè gen ti pwoteyin ladan l, but diri a plis se farin. So kounye a timoun nan manje yon sèl kalite manje. Li pa manje pwoteyin, li pa manje fiber ke nou jwenn nan fwi avèk fèy. Li pa manje diferan vitamin, li pa manje vitamin C, li pa manje mineral, li pa manje bagay ki gen bon iron, li pa manje bagay ki gen bon metabolism, li pa manje lòt diferan manje. So fò make sure lè w ap bay timoun nan manje a, fò w itilize lòt bagay pou yo pa manje yon sèl kalite manje. Tankou sèl diri a, yo leve diri, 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 oubyen bannann nan, bannann nan, bannann nan, bannann nan, bannann nan, bannann a ze, bannann a ze, bannann, non, fò yo manje diferan bagay. Mwen konnen, mwen konnen lavi chè kounye a. M konnen gen anpil kote gen de manje, gen de lè, gen kote gen moun ki pa jwenn manje pou yo manje. Gen de lè sa yo genyen an e li pou yo kwit. Men m vle pote sa nan lespri nou. Paske si nou al achte, pito nou, paske maladi chè tou. Epi, obesite se yon maladi medikal. Maladi chè. Lè timoun nan gen diabetic, tansyon, stroke, high blood pressure, timoun nan ka mouri plis. Timoun nan ka gen plis maladi pou ap depanse plis lajan. So, pito depanse lajan pou timoun nan manje an sante, pase ou depanse lajan kay doktè. So, panse a sa. Paske si timoun nan, paske manje se yon bagay nouriti. Manje se yon bagay e li k fè timoun nan grandi. E li k bay timoun nan tout bagay. E tankou lè w gen yon pyebwa, lè w gen yon plant. Plant lan ou ba l manje, ou ba l dlo pou l grandi. Ou pa ba l bagay jistèske pou l just manje. Oubyen pou li pa grangou ankò. Epi gen de lè, m byen kontan m sonje sa wi, paske gen de lè nou grangou, nou grangou pou lòt bagay. Tankou pa egzanp, si tankou ou fin manje bòl diri a, epi apre sa ou wè w grangou ankò nan yon awa oubyen yon dezèdtan. Gen lè nou pa grangou ankò pou bòl diri a. Maybe nou grangou pou poul, maybe nou grangou pou fèy, maybe nou grangou pou fwi, paske kò a bezwen tout bagay sa yo. Nou ka manje sèl sa nou manje se farin nan, men kò a vin grangou pou pwoteyin, kò a vin grangou pou dlo, kò a vin grangou pou vitamin. Epi nou fè, sa nou fè ankò lè kò a grangou, nou remanje menm bagay la ankò. M konn wè gen de timoun yo manje snacks, yo manje ti chip yo. Epi gen de sèl sa k gen nan chip la se grès ki pa bon. Epi apre sa nan yon 30 minit ankò yo grangou ankò. Yo ba yo menm radòt la, chip la ankò. Ki plen grès ki pa gen anyen vitamin ladan l. So gen de lè kò a grangou, men se pa pou sa w ap ba l la. Li ka grangou pou diferan bagay. So fò n fèt atansyon, gen de diferan grangou. Si w ap manje ou pa manje, ou pa manje fèy la. Ou just manje yon bon pen avèk ze, epi apre sa ou grangou ankò. Ou ka bezwen yon ti fèy. Oubyen ou ka bezwen yon ti fwi. Grangou a ka pa ou grangou pou pen an ankò. Grangou a ka pa ou grangou pou ze a ankò. Fò w fèt atansyon. Paske, mwen, bon yo di 390 milyon moun, men m gen de lè m santi twòp. Gen nan klinik mwen travay la, e tankou m wè yon pakèt timoun, obesite, obesite, pre-diabetic, high blood pressure, obesite. Ou pa wè sa fasil nan peyi nou. Sa k fè w pa wè l fasil nan peyi nou, e paske nou manje pou jan nou viv. Nou manje jan lavi nou ye. Men lè nou vini nan Etazini, lavi nou vrèman diferan. So pou nou, fò nou manje diferan pou lavi sa. Nou pa ka manje menm jan nou ap manje a, lè m leve maten, menm jan lavi m te ye Ayiti, lavi m vrèman diferan lè m te vini isit. Menm m te konn mache, m pa konn konbyen, genlè yon bon 30 minit. 20 oubyen 30 minit pou m al pran taksi pou m al lekòl. Epi lè m pran taksi a, gen de lè kanpe m kanpe pou yon lòt 30 ou 45 minit nan pye m. Epi apre sa, kote yo lage m nan, fò m mache pou m ale lekòl. Epi lè w chita nan lekòl la, menm ban nan lekòl la pa dous, so fò dadò gen bon mòso ladan l pou te ka chita nan bagay la. Epi ou mache, ou jwe. Ou jwe foutbòl, ou mache ak zanmi w, ou pale ak zanmi w, ou kanpe. Epi apre sa w fè l ankò. Epi lè w rive lakay, anvan w rive lakay, w antan swe, w antan rejte anpil bagay. So wi, fò m manje diri, fò m manje bagay ki gen fòs lakay yo. Men si w ap chita w ap manje bon mayi mounen avèk zaboka, you know, bagay sa yo. M pa di tout mayi mounen ak zaboka vrèman an sante. Men si w ap manje lòt bagay ki tankou ki plen grès ladan yo, ki plen fat ladan yo, ki plen gra lakay yo, epi nou pa bezwen yo. Nou pa bezwen tout bagay sa yo. So, kò a kenbe l, epi li ban nou maladi. Li ban nou maladi, pa sèlman maladi fizik, men li atake mantal nou. Li atake mantal timoun yo. Epi li kontinye lè timoun yo vin adilt. Epi li kontinye ankò. Paske jan timoun nan manje, si timoun nan pa deside pou li koupe sa, li bay pitit li menm jan an manje. Kounye a pitit li vin gwo tou. Epi yo kontinye, nou kontinye, nou kontinye. Ok? So, fò n fè atansyon. Se la, cheve m nan bouch mwen. Se la m ap kite, se la m ap kite sijè nou pou jodi a. Nou toujou fini sijè nou avèk yon dose de self-care. So, nou pral li dose de self-care. M toujou li dose de self-care an anglè, apre sa mwen translate li an kreyòl. Ya dose de self-care nou an di, It's okay to take a break and recharge. Li fè nou konnen, li oke si ou pran on repo pou te ka rekontinye, tankou pou te ka recharge, ki jan m ta di sa, pou te ka re, ou konprann, pou te ka rejwenn. Tankou pa egzanp, si tankou yon machin, oubyen yon bagay ki bezwen repo, pou l te ka rekòmanse ankò. So, li oke pou nou pran yon repo. M konnen sa vrèman pou anpil Ayisyen k ap tande m. It's okay to take a break and recharge. Li oke pou pran yon repo pou te ka rekontinye ankò. Nou swete ke nou pase yon bon lendi. Nou swete ke nou pase yon bon semèn. Mèsi anpil dèske ak tout moun ki kontinye gade videyo m yo, ak tout moun ki kontinye patisipe videyo m yo. Epi pa bliye, si e premye fwa ou jwenn videyo sa, pou te ka subscribe, pou te ka comment, pou te ka peze le pous la, pou te ka like it. Pase yon bon semèn, n a wè nou nan yon lòt fwa. Bye bye.